Mwen konnen, e li lojik tou, ke avèk tout difikilte ki genyen, sa ka parèt enposib a sèten nan nou menm pou nou di ke kè nou kontan, oubyen pou nou apresye bagay k ap rive nan lavi nou. E gen de fwa lè w ap bay konsèy oubyen w ap ankouraje lòt moun, gen moun ki tèlman negatif, yo di w, a e pa anyen non, e vant ou plen, oubyen yo di se pwoblèm ou pa genyen ou menm paske w toujou ap ri, paske w manfouben, oke. E mwen pale de sijè sa a plizyè fwa, e m panse gen moun ki bezwen toujou ke nou ankouraje yo nan sijè sa a. Se sa k fè m vin pale de sa ankò, paske m konnen tout moun ap viv difikilte sèjousi. Sitiyasyon an li rèd, e se pa sèlman pou nou menm lakay, men nou wè bagay yo pa fasil pratikman anpil lòt kote, oke. E se yon egzèsis li ye ki pèmèt ke ou abòde jounen w yon lòt jan. Se yon egzèsis m pral pwopoze w, paske mwen menm li tèlman ede m, m ka di w nan sans li sove lavi m. Se egzèsis de gratitid, egzèsis de rekonesans, oke. Se pa yon bagay ke nou genyen anpil lakay nou malerezman kòm pèp, e nou toujou ap repete e pawòl sa ke yon gwo politisyen te di, la reconnaissance est une lâcheté. E se yon fason de voir, paske gen moun ki panse ke lè w rekonesan, ou toujou ap montre moun ke ou apresye sa yo te fè pou ou, ou apresye sa w jwenn nan lavi an. Se tankou m ta di w, ou vin tounen yon moun ki nayif, ou vin nyè, ou vin tankou yon vivi. E tankou m ta di w, piske w ap manifeste rekonesans ou, enben, moun sa ou ba l pye sou ou paske se li ki te fè yon bagay pou ou. M ap di w ke, an prensip, kèlkeswa pwovèb la, kèlkeswa pawòl yon moun di, kèlkeswa selebrite k di l la, li pa oblije wi e amèn. Fò w kapab gade sa k di an e egzamine l, tankou m toujou di w, kisa ki bon ladan l ke w ka retni e kisa k pa nesesè tou pou w mete de kote. Mwen menm, mwen pa estime ke rekonesans s on lachte. M estime pito ke rekonesans s on prèv ke ou menm ki manifeste santiman sa a, ou gran paske ou rekonèt ke nan yon moman, te gon men k te lonje, nan yon moman, gon sitiyasyon k te debloke, e gon moun ki te dèyè aksyon sa a, ki merite ke ou di l mèsi, ki merite ke ou kontan ke li te fè sa l te fè a pou ou. Natirèlman, ou pa pral vèse nan yon remèsiman k pa janm fini, kote se plis kòmsi m ta di w w ap defann yon pwochèn fwa, ou bezwen moun nan pa bliye ke ou rekonesan, donk tout tan w ap di l mèsi, chak fwa w kwaze l ou di l mèsi. Non, se pa de sa n ap pale. Men n ap pale de atitid ou jeneralman. Ou gen dwa gen yon moun ki fè w byen, ou pa menm konn moun nan. Ou konn gen yon sponsò, ou pa konn kiyès li ye. Men ou konnen tou, rekonesans lan se pa sèlman lè w jwenn moun nan ki fè pou ou a, pou w ap di l mèsi, oubyen pou ou mete w a dispozisyon l paske li tèlman te rann ou yon sèvis ki te apresye, ou ta renmen fè yon bagay pou li pou fè l plezi. Non. Paske sa ka rive ke yon moun fè yon bagay pou ou, nivo bagay sa a se yon bagay ou menm ou p ap janm ka remèt li. Sa ka rive tou ke yon moun fè yon bagay pou ou, ou pa konn kiyès ki fè l, se jis rete w rete, ou wè w jwenn yon èd. Oke? Kisa kounye a nou menm nou rekòmande w? Pou w pwouve rekonesans ou, genyen yon fòmil ki di w fè l pou yon lòt moun tou. Menm si se pa menm aksyon an, menm si se pa menm jès la, men sonje ke gon moman w te bezwen, gon moun ki te ede w, enben ou menm se youn nan pi bèl fason ou kapab manifeste gratitid ou, se lè ou pa anpeche yon moun jwenn yon byenfè kan se ou menm ki kapab rann moun sa. Gon ti egzèsis mwen renmen fè, mwen fè li chak debi dane e m fè l chak fen dane. Kisa l ye? Mwen pran swa yon bokal, yon gwo bokal, swa yon bwat katon. Ok, sa m gen bwat sa, li make My Gratitude Box. Sa vle di bwat rekonesans mwen. Se yon egzèsis ki tèlman enteresan e m pral montre w. Lè w fè l, li ede w lè gen de jou bagay yo pa jan w ta vle. Ok. La li ekri, alò ou konnen akoz m ap fè videyo an fòm selfie, e li parèt alanvè, li make "Gratitude changes everything". Ok. Lè w rekonesan, tout bagay chanje. E chanje nan bon sans, chanje de manyè pozitif. Kisa w wè nan bwat la? M wè ki ti papye ladan l, ok, ki pliye. Epi m gen papye k ap tann pou m sèvi avè yo, ok. Men, ou gen dwa jwenn bwat sa a konsa, tou prepare. Ou menm tou, ou gen dwa prepare bwat pa w. Li enteresan. M ankouraje w fè l. W ap ban m rezon. M ap tann anba videyo sa a pou w vin mete kòmantè pa w. Ou kapab prepare ti kare papye w, ok, pou w ka genyen yo sou lamen. Epi w gen yon plim bò bwat la oubyen yon kreyon. Kisa m fè avèk bwat sa a? Bwat la make bwat rekonesans mwen. Tout bon bagay ki rive m, mwen ekri l, mwen pliye l, epi mwen mete l nan bwat la. Kounye a, mwen ka kòmanse depi premye janvye. Bon, si jamè bwat la te ka gen 365 papye, m t ap di, ey, gon bagay bon k rive m chak jou. Konsa tou, li gen dwa nan sèl mwa a, m gen dwa gen 60 ti moso papye, paske m jwenn de bagay ki rive m ki bon e ki merite ke m ekri. Donk, mwen menm, m pa sèlman sèvi avèk papye a ki ladan l lan, men m sèvi tou avèk lòt ti papye pa m pou m ka mete koulè. Gen defwa se nan biwo m bagay lan rive m, mwen tou ekri l, m konnen pou m vin mete l la a. Oke? Enben, kisa k fèt? Lè fen dane, mwen ouvè chak ti papye sa yo. Epi, gen de bagay m te menm bliye, oke? Epi m ap gade, m di, waw! Wè, m ap li yo la, epi kò m fè chè de poul. Paske non sèlman mwen ekri l, men m make dat la tou, pou m kapab sonje egzakteman kisa k te pase a tèl dat. M p ap ba nou manti. Li pote yon diplis nan lavi m. E m vreman ankouraje n fè sa. Lè nou fè sa, nou pa oblije tann se fen dane pou n ouvè l. Gen moun ki gen dwa deside yo ouvè l chak fen mwa. Yo gen dwa tann chak 3 mwa. Enben, mwen menm, si yon lè m santi m yon ti jan tris, oubyen si yon lè gon moun ki gon atitid ki tèlman blese m e akoz yon aksyon ke l poze, swa anvè m, swa anvè yon moun ke m renmen, swa ke l poze jeneralman, epi gen defwa m santi m an kolè kont lemond antye, m santi moun sa a, wow, se kòmsi m wè l pa ta gen plas li paske yon moun pa dwe aji konsa, eksetera. Vrèman m pa byen. Epi m ale nan ti sa yo, epi m gade, m di, ey, gen lòt bagay ki konn pase. Gen bagay ki konn pi agreyab. M ka pataje avè nou de twa bagay. La m pran ti papye sa a, sa se bagay ane pase m, ok. 21 avril, Sacha a eu un accident de voiture, pas une égratignure. Kiyès ki Sacha? Se pitit gason m. 21 avril, li te fè yon aksidan, epi m sonje ke li di m, manmi ou pa bezwen enkyete w non, machin nan pèdi nèt. Men Bondye fè mirak la pou li, li pa grafouyen. Èske pou m pa ekri yon bagay konsa? Kounye a, lè m gade l, m ap sonje sa. E si l te frape, si l te frape, li te gen yon andikap, sa t ap anba zye m tout tan. Enben, vwala ke l pa gen anyen. Se yon rezon pou m rekonesan, pou m di Bondye mèsi pou sa. Ou menm ki pa kwè nan Bondye, ou ka di nenpòt antite ou kwè a, mèsi. Men, sa m vle di w, se sonje ke gen yon bon bagay ki te rive. Mardi 8 octobre. Surprise! Timothée et sa femme m'apportent des provisions alimentaires. Hey! Ki moun ki pa renmen resevwa kado? Figure w m chita konsa, epi 2 zanmi m, hein, ki gen biznis, yo vin wè m, yo pote manje pou mwen. M byen kontan. Gras a Dye m pa t gen pwoblèm non pou manje. Men non sèlman m kontan ke yo fè jès la, men kounye a lefètke m vin gen sa anplis, enben m te pataje avèk lòt moun e m te kontan fè sa paske manje toujou byenveni. Pa gen moun lè w jwenn manje ou pa kontan. M pa bezwen di w moun yo pote 2 kès aransò mwen, konbyen sak diri, e kònfleks, kès lèt. A, m kontan! Epi sa w tande a la, m ap pote lajwa paske m fè ti pake pou lòt moun tou. Gen de moun ki jwenn, ki pa menm konn si se mwen ki voye l bay. Men lè yo di, wi, Bondye beni moun nan, mwen m ap jwenn benediksyon pa m tou. E men zanmi m sa, Timote, l ap jwenn pa l tou. Ey! 29 janvye, Sacha got a job at Disney. M te kontan, pitit mwen jwenn travay. Oke, donk se pou m di w ke chak fwa ou ouvè ti papye w, w ap jwenn, bon, gade yon bagay, sa e visye wi. 21 février, le gardien de la maison voisine m'envoie un panier de mango fil. Yahoo! Wè, m te bliye sa. Wè, m di w bagay depi fevriye wi. M te kontan paske m te jwenn mango a. Donk, se pou m eksplike w, ou pa bezwen tann se yon machin ki fè aksidan avè w, ou pa gen anyen, oubyen yo tire sou ou, bal la pa rantre sou ou, oubyen ou pase nan yon zòn bagay yo pa t bon, eksetera. Li pa bezwen yon bagay ekstraòdinè, non. Tout detay konte. Il suffit ke bagay la te fè w kontan, epi ou di, waw, bon m ekri l. Epi la, gen yon ti katon ke m prepare tou, kote m make, mwen rekonesan pou, epi m make kisa. La m make yon seri de non moun. Gen yon moun la m ekri, se yon moun nan imigrasyon ki te ede m fè paspò m. Sa se yon polisye ki te ede m lè m t ap fè papye machin. Gen yon lòt moun ankò ki te ede m nan DGI. Gen la, m gen lis tout mesaje nan biwo kote m t ap travay avèk lòt medam yo ki fè chofe manje pou nou lè n al nan kafeterya, ou pa pèdi tan. Lè m bezwen yon ti ji, yo fè l pou mwen. Si m pote yon fwi, yo ranje l pou mwen. Tout bagay sa yo, pa janm gade anyen pou di sa twò raz, sa pa merite pou m di mèsi. Non, pa gen bagay konsa. Oke? Waw! La a, m ap make, m wè, m ekri, gade benediksyon, gade benediksyon, paske mwen genyen yon konpayi an Ayiti ki konnen ke mwen renmen fè zèv, epi yo just rete, yo voye yon kantite pwovizyon pou mwen, pou m t al bay yon seri de moun ki te andikape. Waw! M sonje tout sa. Ou wè kouman m ap gade bagay yo la avèk tout emosyon, m ap gade tout sa, mwen kontan. Oke! Waw! All right. Ou wè la m ekri, mwen te ale Ozetazini, m t al Georgia, m te kontan paske travay mwen te ban m vakans an desanm, paske jeneralman yo pa bay vakans an desanm, enben eksepsyonèlman yo te pèmèt mwen ale paske m te gen yon bagay espesyal avèk fanmi m, yo te pèmèt mwen fè sa. Oke? Tout bagay. La a se chèf pèsonèl la, kote m make m rekonesan pou li, paske li te fè kè m kontan e li te ban m otorizasyon pou m te fè deplasman sa a. All right! Faniz, Faniz se yon moun mwen konnen, ki yon moun Okap. Li voye kasav, manba pou mwen, epi li ban m 2 gwo kòsaj. Li di depi m wè kòsaj sa yo, m wè yo sanble w. Mwen te apresye sa. Donk si m ta kòmanse di la, ey, videyo a t ap twò long, nou t ap fatige avè m, paske tèlman gen bagay. Donk, jan m di nou an, pa gade anyen pou piti. Tout sa ki byen ki rive nan vi w, make l yon kote. Epi lè w leve yon jou sa pa bon, ou gen dwa leve yon jou razè, ou gen dwa leve yon jou ou deprime, ou gen dwa leve yon jou ou santi w pa anvi fè anyen paske lari pa bon, twòp move nouvèl, epi gade non, ou chèche ti papye sa yo, ou ouvè yo, epi w kontan wè gon lè gon bon bagay ki te pase. Dènye bagay sa, gade, m ap gade avan kovid la te mare, mwen genyen yon ansyen pwofesè mizik mwen ki rele Smithy, e k ap viv Etazini. Epi, aprè dèzane, dè dizèn dane, li te vini Ayiti, epi li te mete nou tout ansanm, li fè nou fè repetisyon, òkès, koral, epi m ekri, 13 janvier, j'ai joué et chanté avec Smithy, quelle émotion. Paske, lè m jwe a Smithy an, m te gentan nan senkantèn mwen, m di w se bagay ane pase la, alò ke lè m fèk kòmanse mizik avèk Smithy, m te gen nevan. Èske w wè konbyen tan k pase? E poutan souvni yo bèl paske se youn nan moun ki fòme m nan mizik, ki montre m teknik de chan. Donk m te vrèman kontan. E la tou fò m di nou sensèman m kontan pataje sa avè nou. M espere ke nou p ap panse ke se yon egzèsis ki raz. M ankouraje nou fè l. Chèche yon gwo bokal. Si l transparan, li vrèman enteresan. W ap gad ti papye w tout tan. Depi w santi yon jou bagay yo pa jan w vle a, depi w santi yon jou kè w yon ti jan pa kontan, Pran ti papye w, pran ti bwat rekonesans ou. Mwen toujou di nou sa. Meyè fason pou nou toujou gon souri sou lèv nou, meyè fason pou nou toujou gen lajwa, se pou nou pratike rekonesans. Paske depi w leve, ou deja rekonesan pou lavi ke w genyen, pou mouvman ke w ka fè. Mèsi Bondye si w gon kay sou tèt ou, lapli pa mouye w. Mèsi Bondye si lè w leve, ou deja konnen kisa w pral manje. Ou deja konnen fanmi w byen. Epi ti souf la, e pa peye w ap peye pou li. Enben, jan m di w la, si se pa Bondye w di mèsi, nan sa w kwè a, di l mèsi. Men, manifeste rekonesans, paske l ap pèmèt ou non sèlman byen, non sèlman kontan, men l ap pèmèt ou atire lòt bon bagay. Paske rekonesans toujou atire lòt rezon pou w kontinye rekonesan. Si w renmen plenyen, si w plenyen pou tout bagay, fè w reflechi. Si w plenyen paske w ap travay, travay la di, sonje rekonesan pito paske w gen travay. Gon moun ki ta byen renmen fatige menm jan avè w. Menm lè gen fatig la wi, men sonje dabò ke se paske w gen aktivite, pandan w la a, ou ka chèche yon lòt bagay. Men omwen ou genyen l. Si w plenyen pou bil, sa vle di ke ou gon bagay k ap mache, ke w oblije peye. Èske w konprann? Donk vire bagay yo. Ann pratike rekonesans plis, fè egzèsis la, oke? Epi vin bay temwayaj. vin di men poukisa w te pratike rekonesans, men kisa k mache pou ou, e n ap kontan konnen ke, ey, fòmil sa a, li bon pou mwen, li bon pou ou tou. Epi n ap fè jan n toujou di a, ann avanse.